Bonjou zanmi m, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans bay Bondye ki restore tout bagay. Jodi a se samdi, jou restorasyon entènasyonal ak entèjenerasyonèl nou. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, kalme kè w devan Seyè a, epi ann chèche sajès Bondye ansanm. Tèks dò nou, se nan Neyemi 2, vèsè 18. Yo di, Ann leve pou nou rebati. Konsa, yo pran kouraj pou yo fè bon travay sa a. Chak jenerasyon eritye yon bagay. Gen kèk ki eritye bon fondasyon, gen lòt ki eritye miray kraze, fanmi kraze, sistèm kraze, kominote kraze, konfyans kraze, rèv kraze. Pafwa li kapab santi twòp lè nou gade tout sa ki bezwen restorasyon. Men Bondye espesyalize menm nan afè rebati. Lè Neyemi rive Jerizalèm, li jwenn miray yo kraze epi pòtay yo boule nan dife. Anpil moun te wè devastasyon, men Neyemi te wè posiblite. Anpil moun te wè sa k kraze, Neyemi te wè sa Bondye te kapab retabli. Olye li te plenyen, li te priye. Olye l abandone, li aji. Olye l te konsantre sou sa k kraze, li te konsantre sou rebati. Sa a se sajès. Sajès Bondye pa inyore sa k kraze, li fè fas ak li avèk lafwa. Bondye toujou ap rebati lavi yo. Bondye toujou ap rebati fanmi, toujou ap rebati legliz yo, kominote yo, nasyon yo. Petèt gen yon zòn nan lavi w ki santi l kraze. Yon relasyon, yon rèv, yon ministè, yon sitiyasyon familyal, yon nasyon ou renmen. Pran kouraj. Bondye ki te ede Neyemi an rebati ap toujou ap travay jodi a. Ki zòn restorasyon Bondye ap rele w pou w ede rebati atravè lapriyè, lafwa ak obeyisans? An nou priye, zanmi m. Seyè lame nan, nou onore w jodi a kòm le plus grand chef, le plus grand, le souverain, ki gouvène sou tout nasyon, jenerasyon yo ak tout listwa limanite. Pawòl ou deklare nan Sòm 33, 12, benediksyon pou nasyon ki gen Seyè a kòm Bondye l. Nou fè lwanj ou paske ou gen okenn nasyon ki twòp pou ou. Ou ka jere yo tout. Pa gen okenn fanmi ki depase gras ou. Pa gen okenn kominote ki depase pouvwa ou. Pa gen okenn jenerasyon ki depase kapasite ou. Mèsi paske w toujou pote espwa kote lòt moun wè dezespwa. Mèsi ou toujou fè nouvo bagay sòti nan sa k kraze. Wa linivè nou an, ou kenbe nasyon yo nan pla men w. Ou kontwole tan ak sezon yo. Ou wè kòmansman ak fen. Ou toujou akonpli plan w sou latè e nan lavi nou tou. Nou adore w. Nou beni non w. Paske w se Bondye restorasyon, espwa avèk revèy. Aprann nou vin moun ki rebati olye moun ki sèlman plenyen. Aprann nou vin entèsesè olye spektatè. Padone n pou fwa nou te konsantre plis sou pwoblèm yo pase pwomès ou yo. Padone nou pou fwa nou te pèdi espwa pou fanmi nou yo, kominote n yo, oswa nasyon n yo. Padone pou fwa nou te rete san fè anyen lè w t ap rele nou pou n te priye, sèvi e aji. Aliyen kè nou ak plan pa w, Seyè. Aprann nou mache pa lafwa. Fè n tounen moun ki pote espwa. Fè n tounen moun ki ankouraje gerizon nan men w. Fè n tounen moun ki pote limyè w, Seyè. Vide lapè sou nou, sou nou chak k ap tande w la, Seyè. Nou mande w yon revèy espirityèl nan chak kè, nan chak nasyon, nan chak rejyon, Seyè, nan chak fanmi, kominote. Nou priye w dabò pou tèt nou. Ban nou lafwa pou n kontinye kwè w, menm lè bagay yo kraze. Ban nou kouraj pou n kontinye bati lè lòt moun abandone. Ban nou sajès pou n sèvi w kote w rele nou. Retabli inite, retabli lanmou, geri sa k blese, ranfòse sa k te febli, rebati sa k te kraze, Papa, par ta puissance et pour ta gloire. Seyè, nou mande w tanpri, padone nou pou fwa nou te pèdi espwa. Padone nou, Seyè, pou fwa nou te sispann kwè nan pwomès ou. Padone pou fwa nou te gade sa k kraze yo e ke n pa t wè posiblite de restorasyon. Padone pou fwa, Seyè, nou mache avèk yon vizyon ki limite. Padone n pou fwa nou endiferan devan bezwen fanmi yo, kominote yo ak lòt yo, Seyè. Nou mete tout nan men w, Papa. Nou depoze tout nan pye w. Papa, ranpli nou avèk lafwa, avèk kouraj, dans le nom précieux de Jésus-Christ. E Seyè, jodi a, nou mete konfyans nou nan ou, paske ou toujou ap rebati. Pawòl ou deklare nan Ezayi 58, 12, kèk nan nou pral rebati ansyen kraze yo. Nou pral retabli fondasyon ki te poze depi lontan. Jodi a, nou kwè revèy la ap leve, fanmi yo ap geri, kominote yo ap rebati, nasyon yo ap reveye, amèn. Jenerasyon k ap vini yo ap prepare, epi wayòm Bondye ap kontinye avanse. Se konsa nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Leson pou jodi a, Bondye retabli nasyon yo pou lavi retabli a lafwa. Sonje Neyemi, li te gade miray ki kraze yo epi l te wè posiblite Bondye. Li te gade kraze yo epi l te wè restorasyon. Li te gade devastasyon yo epi l te wè avni ki pi bon. Li te gade pwoblèm yo avèk zye Bondye, jan Bondye gade yo. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Li pa t kite opozisyon fè l abandone sa. Li te priye, li te fè Bondye konfyans, epi l te aji avèk sajès. Menm Bondye ki te ranfòse Neyemi a toujou ap travay jodi a. Pa pèdi espwa, fanmi m. Pa abandone rèv Bondye mete nan kè w. Pa sispann priye pou fanmi w, pitit ou yo, zanmi w, mari w, madanm ou, kominote w, peyi w renmen yo, e lòt nasyon yo. Pa sispann priye pou yo. Pa sispann priye pou Ayiti. Paske Bondye toujou ap rebati. Li toujou ap geri, li toujou ap restore, li toujou ap fè de nouvèl choz. Bagay zye panko janm wè. Anvan nou kite jodi a, si w pa sèten de relasyon avèk Jezi Kris, se opòtinite pa w wi zanmi m. Bondye ki retabli a, se li menm ki sove. Bondye renmen w. Jezi te mouri pou peche w, li leve sòti vivan, epi l ofri w padon, yon lavi nouvèl, epi avèk yon lavi etènèl avè l. Vin jwenn li jodi a non. Mete konfyans ou nan li jodi a. Resevwa kado delivrans lan pa lafwa. Si w vle mete lafwa w nan jodi a, nan Seyè a, priye lapriyè senp sa. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche m, epi ou te leve sòti vivan nan tonbo a. Tanpri, padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè ak Sovè m. Ranpli m ak Sentespri w, epi ede m swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi paske w sove m. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, mwen priye w, amèn. Si w priye lapriyè sa ak tout kè w, zanmi m, ou konfese e w kwè nan kè w ke Jezi Kris te mouri pou peche w, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi epi nou menm tou ap rejwi avè w. Vwayaj restorasyon w fenk kòmanse. Zanmi m, fanmi m yo, sonje renmen se pataje. M toujou ankouraje nou konsidere voye devosyon sa, pataje devosyon sa avèk yon lòt moun pou simen plis espwa. Petèt yon moun bezwen sonje ke Bondye toujou ap rebati sa k kraze. Petèt yon moun bezwen espwa pou fanmi l. Petèt yon moun bezwen ankourajman pou li sere fwa l nan Seyè a pou nasyon l. Petèt yon moun bezwen sonje ke Bondye panko fini ekri istwa lavi l. Pataje mesaj sa a, epi kite Bondye sèvi avè l pou pote limyè, espwa ak restorasyon nan lavi yon lòt moun. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. N ap avanse de gras rive nan pi gran glwa Seyè a. Rete fèm nan lafwa, rete restore nan prezans Bondye. Pran tout plezi w nan Seyè a. Fais de l'Éternel tes délices. Delight in the light.